Sa w gen Dema? Oh, ou la m ap rele w konsa, ou pa gentan konn se ou m ap rele. Kòman tanzantan m rele? Enben tanzantan wi, ou di m pase tanzantan ou di sa. Epi poukisa w pale fò konsa Dema? M prese, m prese. Tanzantan fè rapid. Tanzantan ou rele. M prese! Tann mwen. Sanble papa l ki pa la ki fè li fè tout stil sa wi. Pwochèn fwa m pa pran konsa nan men w non. Bon, sa vle di tanzantan m rele Dema men m pa fè sa pou tout jounen an. Wi, depi m di tanzantan se reponn wi, vin jwenn mwen vit wi. Pa tounen la ankò, ale, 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 ale. Sa pou tout jounen an m ba ou. M ka tounen pita. Non, pou tout jounen an. Oh, men, tout jounen, pou l ap fè fènwa ladann. Valè kòb. L ap aswè ladann. Si l ap fè aswè ladann, m ap mennen. M ap di, si aswè ladann, m ap di. Sou kite papa m fè nou wè. Aswè pa ladann, aswè pa ladann. Tout jounen an m ba ou sa, Dema w a tounen demen. Aswè pa ladann, e sa pou di wi. Dema ou te ban m kenbe kòb. Enben, m ap di, m ap di l, m ap ban m tout la m di l. M menm di w Dema. Aswè ladann? Ou mèt ale oke wi, ou mèt ale. Aswè ladann? Ou va vini aswè. Ou sanble pran pou enbesil. Anpi, anpi, se konsa, ou ap fè djòl mwen long a chak fwa m vin la. Dema ale. Si papa m vin wè w la fè tanzantan. Enben, men vle m pa vle l wè m la, de wè m di tanzantan, ou menm ou gentan lonje l ban mwen. Nan kisa m pran avè Dema sa la? Onè! Onè! Respè. Oh! Li la. Ti tata la wi. Wi, m la wi. M ka ede nou? Oh. Oh, e pa bò kote m vini. Ou resi chanje, chanje rad ou menm? Ey, matant mwen t al nan pon. Kounye a li wè sa, menm li al twò gwo pou mwen. Kounye a li achte l pou mwen. E, paske m ap vin la k fè m mete l wi. Ou wè li fè m byen? Ou pa t ka koupe manch li? Ey non, eh! Koupe manch kounye a m al pèdi, m al pèdi bèl ti twal sa. Ou wè chemiz la, depi m gen malè m koupe nan manch la, m pèdi nan kòb la wi. Bagay yo achte ba ou monchè, e pa lajan ou ki achte l. Eh, menm lè sa kounye a pou m fè matant mwen pèdi nan kòb la, depi l koupe l la, sa m pèdi enpe nan kòb la, sa m pèdi enpe nan kòb la, m kite tout kòb mwen sou mwen. E yo te fè pri yo youn pa youn? Ti tata, ou bay estasyon wi. Oh, sa k estasyon an? Ou fè m lanmou. Ey, ou fè ti kè nou bat, ou fè ti kè nou bat fò. Ou bèl, ou bèl wi. Wi. Gade si bouch ti bèl. Wè, wè. Ey, li tèlman bèl, menm fyèl mwen li fè ap bay wi. Ki bò fyèl ou ye? Anndan m. Diata, si ta gen ou pa egzanp ou ta fè yon triyay ant mwen avèk ti krebete sa, sa w ta pran, ant mwen avèk ti krebete sa, sa w ta pran? Mwen krebete, ou wè m krebete? Hein? Avanse la. Ok, mwen avèk. Wi, meni, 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 mwen, meni, men mwen, men mwen. Gade m pou wè, meni, meni. Meni, m bo ti gason nwa sa, e tout fanm e pa ti moun nwa ap chache. Woy. Se lè nan fè nwa, se lè ou griyen dan w sèlman yo ka wè w wi. E non monchè! Nan fè nwa dan m. Non mwen m se, m natirèl, m natirèl de koulè, m natirèl de koulè. Ou natirèl de koulè. Talè, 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 talè. Antann nou, antann nou, antann nou, antann nou. E mwen. Mwen ka fyè pou labou gra ou benyen, ou konn benyen a savon? Labou gra ou benyen. E savon lave matant mwen yo, m pa konn benyen a savon lave matant mwen yo. Nou fini. Kounye a, ey, vye nèg je wouj la, wè misye sanble a malfektè. Non, mwen ki sanble a malfektè a. Wè je w tou wouj. Wè, m konn ap gade nan gwo glas matant mwen gen lakay la. M ap gade m, m tèlman m wè m bèl ti gason, m prèske bo tèt mwen wi. Wi, manti m fè? Je wouj don jòn. Bon malfektè a wi. Talè, talè, talè. Pou mwen nou te vin la oubyen pou tèt nou? Ay wi. Pou ou m vini, mwen m vin pou ou, m di m ap vin pou ou. Pase mwen te, la m vin gen ti boul nan kè m pou ou m renmen w. E ou menm? M renmen w. Hein? E ou menm? Ou pa Ou pa renmen l! Ou pa renmen l! Woy! Pa renmen! Mwen renmen w. Pa renmen! M gen ti boul nan kè m pou li, m gen gwo boul nan kè m pou li, m gen tout bayonèt nan kè m wi. Ok. Jato ap voye koze moun pou l. Woy. Ou fout lèd. M pa ka pran nou toulède, youn nan nou pou m pran. Youn nan nou. E pa youn, men wi. E pa vre, e pa vre. M pa tande non. Ou fout lèd. E wi, e bon kadi. Ou fout lèd, ou fout lèd. Li pote a timoun lougawou bay vann an nen. Wi, ou fout lèd. Pa okipe l. Pa okipe l. Desann sou li. Ale kò la, papa. Ap di sa. Talè, talè, talè. Kanpe pou m wè kiyès m ap chwazi. Paske nou twò pre, m pa ka gade nou byen. M toujou o randevou. M toujou prè. Vini cheri. Nou byen? Vire non. Wi. Vire do. Vini, vini. Wè la. Wè li, wè stil la, sa. Gade l byen. Ou pa, ou pa, wè stil, ou gen gwo, gwo vye stil, vye bagay. Wè. Vire non kounye a. Wè. Men. Nou fini? Ay, misye gen stil pachanga. Ou gen stil bonga a gounouy. Wè, stil pachanga ou gen. Vye stil, vye stil, vye stil ou gen. Vye stil. Li konn fè manje, wi. Nan nou de, ki, nou bezwen? Ou bezwen? N ap manje? Wi, pou lè nou nan kay ansanm, m ka gentan konn gou bouch mwen. M ap manje, wi. M ap manje. Nou toulède bezwen? Wi, m bezwen. Tout sa m di tifi si a di tou. Sa m di tifi si a di tou. Oh, bezwen konn bagay avan. Tout sa m di l di tou, wi. M bezwen tou. Enben, m pa bezwen, m pa bezwen. Bon, si nou vin la nou di nou renmen m. Sa m ap manje fò m ba nou ladan l? Oh, depi nan koze n ap manje devan pòt mwen, oh. Nou pa t ap kite anyen kay manman m menm lè nou renmen renmen sa? Miche li menm. Mwen m te bezwen goute pou m wè si w konn fè manje. Fout al lakay nou, m pa ka wè nou devan pòt mwen an la. Nou visye pase kisa, lòt semèn nan n ap mache a kiyè. Fout leve devan pòt mwen al lakay nou. Bann visye. Sa e dèyè manje nou te vini. Ale, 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 paske m p ap ba nou. Ann ale. Ann ale. Depi lè m te tande bri nou an, m te fout sere manje a, manje a enterese nou pase m. Vin leve m. Mwen ki te fè w chita. Se ou ki fout fè m fout pran, m fout pran mayonèz sa la. Ou menm ki fout fè m pran mayonèz sa wi. Se pa ou menm ki fout fè m pran l tou? E pa ou menm ki fout fè m pran l tou? Lè moun nan fout mande w sa w ap manje, ou gentan ou gentan fout di wi w ap manje avan. Ou pa t fout bezwen tou, ou pa t bezwen. Ebyen, e pa ou ki fout fè m di l. Ou plis gen fòs pase m. Mwen, ou e sanwont ou sanwont konsa, li fout fè w mayonèz la, ou di konsa. Ou wè m te ka leve? An, ou te ka leve? Wout la fè bouda m lou, e sa k fè m te di w vin pran m nan wi. Ou te vin pran m. Madanm ou, si m ap pran yon desizyon, alò fò m mete w ladann. Alò mwen m te gentan lave men mwen di m pa nan koze bagay, bagay elesyon sa yo, mache a nèg, m te gentan di m pa nan bagay sa. Men jan m ap gade m wè ti bouzen la. Jan w ap gade kisa? Ti bouzen, jan misye ap pale a la, misye an favè zòn nan. Wè misye an favè zòn nan, gen bagay misye ap mete la, jan, gen bagay misye di a, jan, lè m gade m wè li enpòtan vre. Nou pa gen yon lopital nan zòn nan. Si n gen yon maladi pran nou nan nwit la, se jis lavil pou y ale avè nou. Premye bagay misye di, fò l degaje pou ba nou lopital. Lòt nèg yo pa konn pale. Isi a wi. Wi, e sa misye di Bouje di la. Di Bouje di, fò l mete lopital la, fò l mete yon gwo lekòl. Timoun yo pa bezwen al lavil ankò, ap gen lekòl jiska klas final la. E sa misye di. Alò si nèg la gen bèl pwojè sa, se nou k pou ankouraje, pou nou kore misye, pou l vin avèk pi bèl pwojè a. E sa m di w la. Ki nou w ap pale la ou menm? Mwen avè w se. Mwen menm wi. Tine, mwen menm magouyè blofè sa yo, vye vòlò sa yo. Nou m konnen sa deja. Lè w wè yo bezwen vin pran moun pou al vote pou yo, pou mete yo nan gwo pozisyon. Se pwoblèm sa m gen avè w. Tine m ap pale, èske m pa t kite w pale? Pwoblèm ou gen avè m, mwen menm m kite w pale m tande w. Epi w tande m tou. Oh oh. Depi m fin pale w pa konn sa w ap di ankò. M pa konn sa m ap di, ou pale pou mwen. Tine bon m dwa nèg sa yo. Kote w wè yo la, yo chèche yon vye vès dèyè legliz yo mete sou yo. Yo tout nèt, yo gen konesans, yo sesi, yo se lotbò. Kou w wè yo ka achte vès ki vann nan shop, ki vann nan gwo magazen, yo pa konèt ou ankò. Mwen menm m pa bezwen pyès sanzave sa yo ap vin ban m. Jan kite sa, ayayay. Kòm e jan, men sa m vin di w la Jan. Alò misye di m, non sèlman l ap dewobe zòn nan, men mwen tou li gen gwo plan pou mwen, alò gwo travay kè yo ka ban m responsab yo. M ap vin gen gwo kòb tou Jan. Sa vle di ke nou gen enterè nou, ou wè, e a pou djòb la se ban m gen enterè m non. Depi lopital la, epi gwo lekòl la, nan zòn nan, sa gentan gwo enterè. Sa fè m di w sè m nan, n ap mare pakèt nou pou n al fè tout moun vote. Tout moun nèt vote Ti Boujè. Fò di m kisa w ap fè menm. Paske, ou wè kounye a, fò w di m kisa w gen bezwen cheri. Paske m vle fè w plezi cheri. M gen lontan m pa fè w plezi. Malgre m, ou konn bagay yo difisil, men m pa ka rete konsa. Donk, fò m fè w plezi manmi. Ebyen ou konnen, m pa vle ba w bil. Epi, pou bagay yo pa bon pou m, m konnen bagay yo pa tèlman fasil. Epi tou, ou wè papa m pa lage m. Sa k fè, m pa oblije mete twòp bagay sou ou. Ou konprann sa m di w? Cheri, menm si papa w pa lage w, men mwen, fò m fè jès pa m nan, fò m jwe patisyon pa m nan. M vle fè w plezi cheri, di m kisa pou m fè pou ou cheri. Ou konnen m pa gen gwo kòb, e m konnen w pa gen gwo bil tou, men di m kisa pou m fè, paske m vle fè yon bagay mwen. Tande cheri, sa ou ta dwe fè mwen la, sof ke zong mwen m ta dwe fè, avèk nan studio pou ta mennen m sèlman. Fò cheve a ta fèt wi. Fò cheve a fèt, depi m di w studio, tout bagay nèt. Cheri, m prè pou tout. M panse demen, jodi a m pa vrèman gen kòb. Ok men demen m vle fè yon bagay espesyal pou ou. M ap mennen w nan studio 7 men aprè fò n soti dan laprè midi. Se vre? Yeah, fò nou soti. Oh cheri, l ap fè m byen anpil wi. Fò nou soti e m vle w mete pi bèl wòb ke w genyen. Ah cheri. M pako ka di w ki kote m ap mennen w men cheri mwen m vle fè w plezi. M vle fè w viv. Mèsi anpil. M vle w fè viv. Men nou pa fè sa? Cheri, malgre pa gen gwo kòb men mwen m vle w fè w viv. M vle w fè w viv yon lòt bagay. Li t ap bon anpil. Yeah, e answit m t ap peye w pou sa. Non. Sa fè lontan wi nou pa sòti. Tine, ban m di w, depi m konnen m fèt, depi yon gouvènman pral monte, depi 3 zan avan gouvènman pral monte, tout moun gen pwojè pou tout zòn. Tout kandida nèt gen pwojè pou tout zòn. Lekòl, jamè jwenn menm yon lekòl anba, menm yon tonèl. Jò, si w kite m nève la. Menm yon tonèl yo pa p mete. Tonèl ki te gen yo si Kabrit manje pay kokoye yo, yo pap achte menm 2 pay kokoye pou yo met la. Lè m fin gen kòb nan bourwa di bouje an, m ta pita plase a lòt fanm jis byen lwen. Tine, Tine repete sa w di a ankò Tine. Non Tine repete sa w di a Tine. Kisa w ap fè lè w fin lè w fin sesi lè w fin se lòt bò? Depi w pa vote di bouje. Lè touyen fin bon m gen kòb nan bourwa di bouje an, m ta pita plase a lòt fanm byen lwen. Ou ta pito al plase a ki lòt fanm Tine? Tine ma Tine! Wè kò la! M ap tchwe Tine! Pa okipe w yo. Non, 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 kite m touye, kite m tchwe, kite m tchwe Tine. Jan bèt toufe m ya. M pa fè anyen. M di l konsa. Di Bouje pral nan eleksyon. Se enterè zòn nan misye pral defann la. M di l konsa ke fò l vote Ti Bouje. Li p ap vote l. M di si Ti Bouje vin bon nan pouvwa a m gen kòb. Se pou ta pran yon dola ankò epi al plase byen li. Oh ou tounen di koze sa ankò? Tine, sa k di w se enterè zòn nan l ap defann? Kòm. On nèg ki vini al lopital pou zòn nan la, pa gen koze non la. Se toujou bèl pawòl wi. Kisa t regle? Antouka, Lina m p ap tèlman rete. Antouka, fò nou mobilize pou nou voye Ti Bouje moute. Nan ya m di la, mwen wè misye moute, e ti moun zòn nan misye. Se ti moun zòn nan misye ye la, se nou pou goumen pou li. E sa, se pa mwen ki va tize, k ap tize l. Depi l pase ti vin pi bèl. Yo, aswè a, pa, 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 yo.